E kretyen. Lamondanite e sè konsekans. Ki konsekans nou ou menm? Pandan w chita ak tout bib ou lan men w, se mwen k pa di w kilòt ou se yon kilòt gri. Se mwen k pa di w, paske ou an eskandal. E pa menm lè w chita non. Pandan w devan m w ap mache w an eskandal. Se pa pandan w chita non. Gen de lè w chita, jip la konn long vre l monte. Men koute byen gen de lè se sanwont pwotestan sanwont. San pidè. Se la mondanite ki rantre legliz. La mondanite. Se pa souvan, se pa pandan w chita non. Se pandan ou menm w ap mache. Ou an eskandal. Pandan w chita lan kamyonèt, ou an eskandal, e gen yon seri de fanm, mari w te dwe kite w pou san pidè. Mari w te dwe mwens ou pou san pidè. Paske gen de teni ou pran, se anndan chanm ou pou w te gen teni sa a. Epi w gen teni sa a sou chè, ou gen teni sa a an chantan, ou gen teni sa a an fezan di solo. An randan temwayaj, pwotestan an gen teni sa a. Men li, men li, dan la mondanite nou tonbe. Lapostazi ki rantre lakay nou. Men konsekans lan, wi. Ou konn konsekans lan? Konsekans lan. Legliz, tande byen. Tande byen. Mwen di w se pòs machan m te leve. An 72, m ap ba w yon evenman. Li posib pou moun sa ap tande m. Li gen dwa ap tande m. Koute byen. Lamondanite rantre anndan pwotestan. Gen de lè dyab pa manje w, se paske pa voye pran w. Pwotestan gen de lè dyab pa pran w, tande, paske pa voye dèyè w. Men an ka yo voye dèyè w, y ap pran w. Koute byen. Gon yon zanmi m ap site non l, se li ki te ban m otorizasyon site non l. Nou te konn nou konnen yon atis yo rele Neltis Calvaire? Nou pa konn tande misye? E li ki te konn chante la dans la petite trompette. Se li menm ki chante chan ki di, Toi seul est saint, Seigneur, toi seul est saint. Misye te manm legliz Pòs Machan. Se kontanporen mwen. Tande byen. Gen yon jèn fi ki posede yon denmon. M ap esplike w wi, lamondanite, men konsekans li. Denmon an te rele Zenglen. Se te yon gwoup timoun nan legliz de Dye Pòs Machan ki te ale nan kan yon kote rele Dime, Kwadèboukè. Epi timoun yo rantre yon kote, yo fè dezòd, yo do di bagay pou yo pa di, epi gen yon ongan ki voye yon bagay, epi gen de twa timoun ki posede. Gen yon matmwazèl ki posede yon denmon yo rele Zenglen. Tande byen. Frè Neltus Calvaire parèt pou l kanpe devan posede a ki gen sou li, Zenglen. Tande sa Zenglen di l. Ou menm, sa w vin fè la, ou vin pou chase m tou? M vle fè w konnen, tande, pye kanson k sou ou a, se mwen k ba l nesans. Pye kanson sa a te rele l pat elefan. Se yon pye kanson ou gen dwa la, epi pye, ou kanpe la, epi pye a bò madan, bò madanm nan lòt bò a. Li te rele l pat elefan. Denmon an di, fè m pa wè w devan m nan la, talè m sele w, paske inifòm mwen sou ou, epi w ap vin sou mwen. 2, li di, dekwè Seyè w la di, se yon wont pou gason pote lon cheve. Ou avèk ipi w lan tèt ou. Ipi a sa se modèl mwen. Se mwen k bay li dan lemond. W ap vin kanpe anfas mwen kòmsi ou vin pou chase m. Si w pa disparèt la, talè m sele w. Lemond. Legliz ke Bondye beni w. Lemond gen afè li. Pwotestan, m wè w rantre fon nan afè lemond. Se yon wont li ye. Se yon wont. Fò nou jwenn moun, fò nou jwenn moun pou denonse bagay sa yo. Fò nou jwenn moun, koute byen, mwen menm si se pou manje pou w ban m pou m tolere w konsa, ou mèt al lakay ou ak tout manje w. Se pou w depouye w, se pou w pwòpte w, se pou w mete w yon, anfen, se pou w kretyen alenteryè kòm aleksteryè, se pou w kretyèn. Ok. E matmwazèl la li menm? Tande sa Zenglen di. Zenglen di an prezans mwen. Woy! Si m konnen m te kase kou li. Malgre m pa t ap ka kase kou l non. Paske se kò li m twone, m pa ka twone kè li. M di, o, sa sa vle di? Ou twone kò l, men w pa ka twone kè l. Li di, sa vle di m nan kò li, men m pa nan kè l. M mande l, kòman w fè lan kò l, ou pa lan kè l? Li di, m pa lan kè l, mwen nan kò l. Paske lè l t ap batize, l te batize avèk les mains pures. Sa se denmon an ki di sa. Mwen mande li, sa sa vle di batize avèk les mains pures? Li di, avan l te batize, li te depouye l, li te retire chenn li, li te retire zanno l, li te gen yon seri de bagay li te konn met sou li, li te retire yo, tout lè l fin batize, l te retire yo. M di, kounye a kòman w fè pran l? Li di, m pran l nan kokètri. Li remete yo ankò. Lè l ap vin legliz, li wete yo. Men lè l pral lòt kote, l pral sòti, li toujou makiye. Se nan makiyaj m pran l. Se nan kokètri m pran l. Legliz tande byen. Men gen de bagay, se afè denmon yo ye. Se la mondanite. Pwotestan, kite lemonn avèk afè li. Depouye w. Koute byen, anviwon 3 mwa, pa t gen yon jenn fi posede ki te rantre la a? Anviwon 3 mwa, èske nou sonje l? Nou sonje li? Èske manman l pa t akonpaye l la a? Kisa denmon an di? Èske denmon an pa di tout sa k sou manman tifi a se pou li? Se prezans manman an ki konsève l, paske tout sa k sou manman an, zanno, chenn, tout sa k sou manman an, tout se pou li.